Fanatik Zen An Cho TV kòman nou ye? Donk ou sou paj Facebook paw la Zen An Cho TV, TV paw la, TV moman, TV aktyalite a. E sou chanèl YouTube nou an ki se TV Jenès la an bon kreyòl ayisyen. Donk e jodi an videyo sa se pa zen m pote pou nou e se sa fè ke map mande nou pran le tan e bay tan nou silvouplè envesti yon ti tan pou nou gade videyo sa e byen tande e konprann. Mwen chwazi fè yon analiz kritik alandwa de yon bann enstitisyon fizik e sou rezo sosyo yo ki ap fè yon travay nòb e men ke m gen yon kritik alandwa de yo menm. Ki kritik ke m genyen? Dayè, avan tou mwen felisite tout enstitisyon sa yo, ke se swa fizik ou sou rezo sosyo yo, mwen felisite nou pou desizyon ke nou pran donner des titres honorifiques avèk an bann gwo bout chantè nan mizik ayisyèn nan, an bann gwo bout mizisyen, e osi donner des titres honorifiques avèk yon bann gwo aktè e aktris nan sinema ayisyen an. Donk, se a felisite, se a felisite, se vrèman a felisite. Men kritik pa m nan, sou kisa ke l baze? E avan tou, kesyon an, èske se valè ke nou pa bay avèk jèn atis yo, oubyen èske se nan kouch sosyal ke yo sòti an, donk yo vin pa gen okenn valè pou nou menm, oubyen yo pa merite l, oubyen travay y ap fè a pa rive sou nou, ki fè ke dèzane e dèzane nou pa yon titre honorifique avèk yon ansanm de jèn ki ap fonksyone nan mizik ayisyèn nan e nan sinema ayisyen an. Alò, m pa pral pale anpil. Mwen espere ke fanatik Zen an Cho TV yo e fanatik TV Jenès lan, nou bay opinyon pa nou. Èske nou pou analiz sa ke m ap fè a, oubyen èske petèt nou wè jèn sa yo tou yo pa travay ase, yo pa merite e pou yo ta bay yon tit onorifik avèk yo pou ta ankouraje yo? Oubyen èske n ap tann yo gran e sa k p ap petèt jwenn ankourajman ankò abandone epi al fè lòt bagay? Anfen, m pa wè kòmsi ki mo pou m ta di ankò. M vle pale yon jèn aktè, yon timoun, yon timoun, e tankou Blang, Blang k ap fonksyone avèk Kelly, yon jèn aktè k ap mete souri nan kè fanatik li yo. E menm ke ou pa t fanatik Blang, ou pa ka di m pou Blang ap pale yon kote pou pa ri. Pafwa m konn twouve m nan yon moman e m konn tris, franchman, e lè m gade yon ti videyo Blang, e poukwa pa yon lòt jèn aktè, yon timoun ke m renmen anpil, ki se Berlin 509, ke m se fanatik yo, m garanti nou sa ke m se fanatik yo, ou pa ka ap gade Berlens pou pa ri, pou pa kontan. Menm kote a triste nan yon nivo egzajere. M kapab di w sa raple m lè m konn ap gade Sifwayèl, lè l te ti jèn, e lè m ap panse a timoun sa yo m wè avni. E poukisa timoun sa yo, yo pa merite yon tit onorifik pou ankouraje yo? Poukisa yo pa merite plis ankadreman? Wi, yo jwenn ankadreman nan men fanatik yo vre, fanatik yo renmen yo. Men poukisa pa enstitisyon sa yo? Nou pa ka kòmsi desène des titres honorifiques a timoun sa yo tou, pou ankouraje yo. O, gen yon pakèt lòt timoun ankò ki nan sinema ayisyen an. Yon pakèt lòt timoun k ap fè yon bèl travay nan sinema. Poukisa yo pa merite l? Pou laj yo? Oubyen pou kouch sosyal ke yo sòti an? Oubyen travay yo petèt pa rive sou nou? Hum? Èske se poutèt sa? E si n ap pran nan mizik lan, nou sot viv yon mizik la avèk yon gwo bout tonton atis depi 4 an k ap fonksyone nan endistri an. E mwen vle pale de Jean Garmel Buteau oubyen Buteau Jean Garmel, m pa konnen kijan paran l rele l an Ayiti. Depi 4 an ki ap pèfòme nan mizik ayisyèn nan. Donk nou ka konprann ki sot sòti yon bèl mòso la, hein, pou ki ap plere, ki ap chante, ki ap pen E mizè timoun nan lari yo? Èske se, dizon, èske se paske li chwazi pou l se yon atis angaje k ap plenyen mizè peyi an, k ap plenyen mizè timoun yo? Donk, m kapab, m fè yon remak, depi atis lan li p ap chante lanmou, li pa tèlman gen valè nan mizik ayisyèn nan. Menm ke pafwa, moun nan pa gen lanmou lakay li vre. Donk, moun nan oblije kòmsi ke mete l pou l ap mete l ke pou l ap ofri yon bagay ke l pa genyen. Jis pou fè plezi avèk fanatik yo. E pafwa, moun sa kòmsi li ta vle chante pou peyi, li ta vle ankouraje jèn yo, li ta vle kòmsi ke pote yon lòt mesaj, kòmsi ke ki ta petèt fè nou renmen peyi nou, ki ta petèt fè nou konprann ke jan nou dwe trete frè nou, jan nou dwe trete sè nou, jan nou dwe trete timoun, jan nou dwe trete paran nou, jan nou dwe pran swen anviwònman nou, jan nou dwe gen yon lanmou, yon lanmou o pwofon, yon lanmou sensè pou patri nou. Malerezman, jèn sa yo, malerezman, atis sa yo, ki pran direksyon sa yo, yo pa janm fè hit. E se sa k fè ke tout moun, tout atis ayisyen, yo tout, nou tout, nou tout, nou tout, avèk bokou dipokrizi, ap chante pou lanmou. Lanmou, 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 fanm a gason. Depi li pa fanm a gason, li p ap fè hit. E nou ka pran egzanp, e lè w pran BIC, lè w pran Belo, lè w pran Mystic 703, lè w pran yon pakèt lòt atis ankò ki petèt te bay tèt yo oryantasyon e atis angaje, lè w pran yon gwo bout tonton atis tankou Socrate, malerezman ki pa fè ase hit nan mizik lan, nan endistri an. Men, depi se afè fanm a gason, depi se afè plezi, alkòl, afè petèt de mizik ki ap kraze sèvo jèn yo. Donk, se yo k fè hit. E se pa pou san rezon, jounen jodi a, ou jwenn tout atis, tout atis, prèske tout atis, oblije lage, chante, bada, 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 bada. Alò, se te kritik pa m nan. M pa pral twò long. Ou menm ki poko abòne avèk paj Facebook nou an, ki se Zen an Cho TV, e chanèl YouTube nou an, ki se TV Jenès la, al fè sa. Pote kritik pa w. Merci. Je vous aime. Je vous aime.